Bonjour, les nouvelles économiques, nouvelles économiques yo pour ce mercredi, mercredi 22 juillet. TikTok, TikTok, app ki se yon app ekstraòdinè k ap vale teren nan mond lan, di li prè pou l anplwaye 10 000 moun Ozetazini, kodè, moun ki kapab travay nan rezo sosyo, nan social media, TikTok, yon konpayi chinwaz ki kounye an ap etann li o nivo global, malgre difikilte ke TikTok yo deja anonse avèk difikilte ki genyen antre Lèzetazini e Lachin kounye an, men malgre tou, TikTok nan app ekonomi an, ekonomi dè aplikasyon, ki se nouvèl vag ki nan ekonomi entènèt 3.0, nou kite entènèt 2.0 ki te rete sèlman sou telefòn mobil, kounye an n ap pale de aplikasyon, de app, ebyen TikTok di li prè pou l anplwaye 10 000 moun Ozetazini, pou l ta genyen yon CEO baze Ozetazini. Pou kounye an, TikTok gen biwo Kalifòni, li gen biwo an Florid e li gen biwo tou New York, e objektif yo se gen yon CEO ki baze menm Ozetazini. Natirèlman tou, yo di yo pral gen yon baz tou an Angletè, e konpayi ByteDance, ByteDance ki posede TikTok, di ke kounye an objektif yo se genyen 100 000 moun k ap travay a plen tan pou TikTok nan mond lan. E TikTok prèske te kòmanse a 500 moun nan mwa desanm, janvye ki sot pase la a, e kounye a yo gen 1400, e objektif yo disi yon ane a de, disi 2020, 2021, jiska 2022, se gen 100 000 moun. Yon gwo konpayi tankou Alibaba kounye a gen 116 000 anplwaye, Facebook gen 49 000, e lè n ap pran Amazon, e sektè teknoloji a, e anndan sektè teknoloji a, sektè ke nou rele app ekonomi an, kounye an se sektè k ap kreye bokou plis de valè, de richès anndan ekonomi global la. Lons lò, jodi a, ap monte, pri lò a 1858 dola, avèk yon tandans, sitou antre tansyon ki gen ant Lèzetazini e Lachin, ebyen se yon moun ou gen kòb, olye ke w ap monte desann pral lan Chin, anpil moun kounye an ap plase kòb yo nan yon aktif ki rete sur, yon aktif klasik ki se lò, lons lò a 1858 dola. Il y a un mois, m t ap di w lons lò, li te a 1695 dola, ebyen kounye a la 1858 avèk yon tandans ke li kapab ogmante. Pou achte lò, li byen fasil, genyen dè aplikasyon sou entènèt la, ou pa bezwen resevwa l fizikman, ebyen yo kapab jere l pou ou apati de kèlkeswa kote w ye a, ebyen ou kapab posede lò e pran avantaj de pri a, olye ke w kite kòb ou labank a 0 pousan, ebyen gen opòtinite ke ou kapab kounye an pwofite de ogmantasyon ki genyen nan pri lò. Mache cryptocurrency, egalman Bitcoin à la hausse, yon Bitcoin a 9340 dola, yon Bitcoin a 9340 dola. Mache boursier a Dow Jones a 26 662 pwen, li fè yon bese, sitou avèk desizyon ke Etazini mande pou konsila chinwa ki baze a Houston, Texas, retire kò li, e nou konnen tou ke Beijing, kapital politik de la Chine tou, pral anonse mezi tou. Donk, antre Lèzetazini e la Chine, menm biznis ki baze an Chin yo, pran Huawei, ki se yon gwo konpayi telefòn ki t ap vini avèk 5G, 5G a, ebyen pou kounye an, yo di ke anndan telefòn sa yo, selon moun k ap fè entelijans Ozetazini, ebyen moun an Chin yo, biznisman an Chin yo, oubyen lentelijans chinwaz, yo plase de hardware e de software anndan telefòn yo pou yo espyone sa k ap fèt Ozetazini. Donk, pou kounye an, enfòmasyon, nou menm nou pa konnen, men enfòmasyon an se ke biznis, klima dafè antre Lèzetazini e Lachin, e pa rikochè atravè de gwo peyi nan mond lan e pi gwo peyi nan mond yo, yo vin mete yon tansyon, e tansyon sa a, ou pral kòmanse santi l nan mache bousye a ki gen tandans lejèman bese a 26 662 pwen pou se mèkredi maten. Au niveau du Nasdaq, li a 10 873 pwen e le Standard and Poor's 500 a 3245 pwen. Donk, prensipal enfòmasyon an pou jodi a o nivo ekonomik maten an, lons lò a la hausse epi TikTok ap chèche 10 000 moun pou travay isit la menm Ozetazini. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.